Talè, an dizyèm, aprè 3 zan maryaj, ou mennen fanm anndan lakay mwen an, ou soti nan chanm mwen, ou sot, sa w ap fè ak fanm, sou kabann mwen an? Ki fanm? E, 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 e. Gaby. M ap peye. À toi. Ou fin avè m jodi a, wi. Kote, kote. Men Gaby, e bere m t ap bere w. Non, ou fin avè m. Non, non, men si w jwe sou teren an, fò w santi w jwe sou teren an. Epi, epi, tèt ou mètdam. Ou di ou gen pipi, ou gen pipi, ou gen pipi. Ou pa janm pipi a. Aprè, ou konn sa m al di ankò? M mande w èske m mèt retire l, ou di non. Kòman pou retire l la, papi? Oh, oh. Gaby, Gaby, ou mètdam anpil. Ou mètdam anpil. Ou wè si m gade sou ou, m pa t ap menm kontinye. M pa t ap menm fè dezyèm mitan. Antouka, mwen menm, m te trè kontan. Ou renmen l? Ou pa renmen l, papi? Lè w vle pou m lòt bagay ankò. Nenpòt lè w vle. Ou konnen m toujou a dispozisyon. Ou ban m 200 dola pou sa. Bon talan li ye kounye a w ap refize talan, w ap ban m 200 dola. Kòman mwen pou ba w 200 dola? Ebyen, m lave men m. Èske w pa renmen l? Wi, m renmen l, papi. Ebyen, fò w takse m, m takse w. Fò w ban m. Antouka, bebe, m p ap ka tèlman rete non. Paske m pa ta vle madanm mwen vin jwenn ou la. Ou konsyan de sa? Ann ale non. Ann ale, bye. M pa konprann, sa w wè la JJM? M p ap di anyen non, m ap kite w. Fò w di m sa w wè a. Talè, an dizyèm, aprè 3 zan maryaj, ou mennen fanm anndan lakay mwen an, ou soti nan chanm mwen, ou sot, sa w ap fè ak fanm, sou kabann mwen an? Ki fanm? JJM, eksplike m. Ou wè m ak fanm la? Men sa m fè lè w ap di m si m ak fanm la? Ou wè m ak fanm la? Ret la, ret la. Ou wè m ak fanm la? Ou si ke ou wè m ak fanm la? E mwen konn pou egare JJM. Ou wè sa mwen la devan je m w ap di si mwen ak fanm? E kounye a m ap konsyan ke ou pa t janm renmen m. Apre 3 zan malgre m marye ou pa t janm renmen m. Ou pa t janm renmen m. M konfime sa ou pa t janm renmen m. Kòman m pa t janm renmen w la? Bon, kot prèv ou renmen m la? Kot prèv ou renmen m la? Kot prèv ou renmen m la? Ou pa t janm renmen m. An, ou sot ak fanm nan chanm mwen m ap fè jalou, sa vle di m pa renmen w toujou? An kounya la, ou wè m, ou gen kè ou wè m ansanm avèk fanm? E yo di l'amour est aveugle. Ou pa t janm renmen m. Se ki moun ki la? Ou pa janm, men l'amour est aveugle, ou pa sipoze wè m ak fanm. Bon l'amour est aveugle. Bon la, kot lanmou la? Kot lanmou la? Pa t janm gen lanmou antre nou. Ou brize kè m. Ou pa t janm panse ou t ap fè m yon bagay konsa. E ou konn sa k pase? Nou kite. Nou kite. Kòman nou kite a JJM? Bon, men de je lanmou kale kounya la nou pou kite. L'amour est aveugle, ou pa sipoze wè m ansanm avèk lòt moun. Ou pa sipoze. Gade kòman, gade yon desepsyon ou fè m pran. Hein? Mwen panse k gen bon lanmou la, epi la, l'amour est je kale. L'amour est aveugle? Pou m kite w fè tout tenten. Ebyen, ou konn sa k pase? Toutotan l'amour est wè, m pa la. Cheri, vini, kote w prale, bebe? Cheri! Toutotan l'amour est wè, m pa la. Bebe, pa ale kite m non, bebe, poukisa? Paske l'amour est wè. Papi, ou mèt vini, m ap kreve de zye lamou. De je lamou kale ou panse ou pral jwenn, fò l'amour est avèg. Baba!